bwè m pa sou, men m deraye. Pèpè bouk la, ou sot dèyè m nan pèmè pou w vin mete m la, ou pa janm di m anyen. A kiyès n ap pale la? Avan m ap pale, depi maten m leve la pa menm ban m anyen menm. Lè gran ou di m ou fè filo. Wi m fè filo wi. Ebyen, Se pi gwo inivè w kite. Ebyen, m pa konprann sa w ap di m nan mwen menm. M pa konprann sa w ap di m nan. Ou te al dèyè m, se ou pa ka depi maten la mwen te la m pa grangou mwen. Monchè lè w gason, se met gason nan kanson pou w manje wi. Kounye a m wè w ap chante w pa bwè w pa sou w deranje. Egzakteman! Pa mele gason nan may ou. W a vin di w m fè filo maryaj se plis inivè m kite. Ebyen w fè yon move kalkil. M fè kòman? M fè move kalkil. Ki bagay diskisyon sa menm ti mesye? Nou genlè pa konn sak pase jodia. Jodia se fèt on gwo bout tonton atis wi. Ki atis misye ap vin di nou la? Pa banm. Socrate ankò monchè. Oh! Wi! Ki Socrate? Socrate nèg rele m ra yo. Men ra yo, jodia e fèt Socrate. Epi w vin la w vin moke m ou di m ou grangou. Men e chante atis sa w tap chante la wi. Wi e li menm wi. Ay fout lemond! Jodia se fèt Socrate ankò. Yon 24 mas konsa manman l te mete l sou tè a. M vin kote nou la ti mesye, se pou n ka ede m swete Socrate yon joyeux anniversaire. Ebyen Socrate mwen di w joyeux anniversaire! Ou tande sa m di w, se pou Bondye beni w, Bondye ba w plis enspirasyon pou lemonn toujou sekwe atravè tèks ou yo. Non radòt dèdòt! Bòn fèt Socrate! Bon, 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 bòn fèt! Sa w ap di ti siwo? Socrate ankò, rele m Ra. Bòn fèt epi joyeux anniversaire! Ra!